Bonjou, bonjou, bonjou. Comment ça va? Pour moi, ça va bien. Très bien, merci. Good morning. Buenos dias. Kòman nou ye tout Ayisyen, Ayisyèn mwen yo? M renmen nou anpil. Jounen jodi a la maten an m vini pou m di nou. So, bagay k ap pase la, se, nou konnen l deja. Nou konnen l deja, m te di nou sa ti atis yo, atis, anpil moun nan sa k ap fèt la. You know what I'm saying? So now, kounye a yo te pran premye, yo te pran ti nèg sexy, kounye a la ankò, men bon, men yo pran chèf. Monchè, ti mesye yo kraze peyi a, se tanta lajan, yo bezwen milyonè, yo bezwen gen lajan san travay, ti mesye, ti jèn medam yo, nou wè sa k ap pase tou. Ti dam sa yo rele Kimberly. M son nèg, si son nèg ki te saf pou fanm, yo te pran m deja lontan deja, pase Kimberly, m genyen la, bon menm video kokòt manzè m gen. Voye video kokòt li ban m, pale avè m. But manzè li menm si se konnen se, ou konnen mwen m toujou ap denonse nèg yo. M ap pale de nèg yo lontan, nèg yo dè pran m. M te gentan konn sa. M konnen manzè nan bagay la, m fè m met antèn sou manzè. Mwen m pale avè l, m pale, e madanm an m ye. M ka montre nou depi kilè m ap pale avèk Sexy. I mean, manzè, Kimberly. Limena sa. M ka di depi kilè m ap pale avè l. E limena sa m ka di nou sa deja. Jodi a m vin di nou sa. Sa se fanm sa e fanm Izo, Izolan. E fanm Izolan se fanm sa k ay nan geto, ay pran kòb, pot kòb ale, tounen kòb, bagay, biznis ap fèt. Fanm sa, Tony Mix konnen l byen. Tout nèg yo konn fanm sa nèt. Sa fanm sa e manman baz. Kimberly, ou wè yo pran la, manzè se manman baz, manzè ap fè bagay la lontan. Ou wè kòman li limen? Ou wè kòman manzè limen? Manzè fè yo pran pil dyaspora. Bon m di w mwen menm si m son nèg ti bagay, bagay fanm, yo pran m lontan deja. Kimberly ap mwen m di w m gen koukoun li. Bon si nou konn se manti, voye nonm share video sa, fè video sa rive lwen epi m ap voye koukoun manzè pou nou a tout figi l. Se klè, m di nou sa deja. Yo vini pou yo kraze peyi a pou granmesi, ti jèn nan. You know what I'm saying? Lontan li menm, kiyès ki ta fè m te gon bagay atache, se gwo militan ki ta fè nou pase mizè. Kounye a e jenès la k ap kraze peyi a. Se klè, mwen m di l deja. E gen k ap vini toujou. Ou wè kòman nèg yo ap depale? Izolan, Tony Mix, nèg yo depale. Nèg yo depale, e pa nèg yo ki ta vle pale. Desalin ap fè nèg yo pale. Èzili ap fè nèg yo pale, paske sa nèg yo ap fè a pa bon. Sa fè nèg yo ap pa, nèg yo ap fè bagay la lontan, e pa bon, fò yo kenbe nèg yo, e m ap devwale. Share video, fè video rive lwen, m ap pale mwen menm. Bon m pa menm bezwen pale, m ap fè yo pran nèg yo grenn pa grenn. Tout sa yo a ka pran, e mwen ka fè yo pran yo. M gen mistik, m rele Èzili, m rele Dantò, m di fè kenbe nèg, m pa di nou sa, m pa di y ap pran yo grenn pa grenn. Mwen m pa pwofèt, men fò Ayiti chanje. Ti mesye, fò nou chanje ti mesye. De nou pa chanje y ap pran nou tout. Fò nou stop, fò nou chanje. Chanje, de nou pa chanje y ap pran nou tout mesye. M nan mouda nou. M ap rele Èzili nan mouda nou chak jou. Balèn mwen nan men m fò yo kenbe.